lavi fò pa prese. Jou pa w la gen pou rive. Si w manje lajan chango, frè m nan w gen pou. Fedji. Sa k ap fèt guys, kòman nou ye? Kote nou gen kèk jou nou pa rankontre, m panse jodi a n ap rankontre. Kote nou pote yon ti videyo pou ou. Avan nou kòmanse videyo a, ou konnen se toujou yon lonè pou nou remèsye tout abòne nou yo. E ou menm ki toujou jwenn chans li videyo ki pa abòne, n ap ankouraje ou abòne sou chanèl la pou w ka jwenn chans fè plis konesans avèk nouvo fanmi sa a. N ap mande w like videyo yo, pataje yo avèk tout fanmi, zanmi, e pa ezite kite yon kòmantè ou yon kesyon anba videyo a pou nou. Yeah, sa k ap fèt guys, kòman nou ye? Jodi a, nou panse nou te poste yon ti bout videyo kote nou di nou te pou egzamen senti ke nou te dwe fè pou bebe. E nou te resevwa yon apèl kote ke pedyat la te rele nou pou nou pase jodi a lopital la pou nou te vin. Nou pa t atann se rezilta egzamen yo t ap ban nou paske moun sa yo, yo rele w lè yo vle, yo pa bezwen konnen si w te okipe, depi yo rele w sipoze vini. Yeah. Nou te vini, epi se konsa yo te di nou, yo te di nou, lè nou te vin fè egzamen, yo te di se nan, kòmsi lopital kote nou swiv a bebe a, kote nou konn ale nan kontwòl avè l la, se la yo t ap voye rezilta egzamen an, men lè nou vini maten an, se rezilta egzamen an yo ban nou. Lè m potko pran rezilta egzamen an, m te vrèman kòmsi m te gen yon ti strès nan mwen paske ou te gen dwa vin pran rezilta yo di timoun nan kòmsi ka gen yon pwoblèm pi devan oubyen li pa nòmal, yo ka kenbe l, tou sa. Yo di m tout bagay nòmal, m byen kontan, m remèsye Bondye pou sa, paske tout bagay byen, tout bagay nòmal nan bebe. No, le estoy haciendo un video. Sí, ahí nomás. Ya nou apèn fini nou prale lakay nou epi nou n ap montre w kòman egzamen an te ye. Gade. Alè guys, se konsa n ap soti la kounye a. Vle ke madanm mwen ale. Men jodi a m p ap parèt nan videyo non mwen. Se m te vin pran ti rezilta a. E konsa n ap soti lopital la. Ok. Hey guys, e konsa nou tèmine la, n ap soti. Baby, ou p ap gad videyo a? Fò ti ranje pou li, ranje pou li, pou je l ka parèt byen. Li fè frèt. Yani. Hey. Sa di moun yo la. Ok guys, nou soti lopital la. Ya. Wala ka nou kounya. Se jan ke nou montre w kòman egzamen an te fèt lan, e touswit aprè, bebe vin malad. Li vin malad, li vin gen rim, fyèv. Nou oblije tounen lopital la avè l ankò, byenke nou pa t ka jwenn egzakteman swen jan ke nou te vle l lan. Pa rapò avèk jan sitiyasyon peyi a ye a, tout peyi ap manifeste, menm lopital yo tou, yo oblije fèmen pòt yo a demi. Lè ke nou rive, yo jis konsilte l, lè ke yo fin konsilte l, epi yo di nou, nou mèt al avè li, si nou ta wè fyèv la ta monte plis, pou nou te kab retounen avè l ankò. Epi nan demen, ki se avan yè, nou retounen avè l, pa rapò avèk jan fyèv la te ye. Lè yo konsilte l, yo wè ke fyèv la monte sou li, epi yo jis ba nou medikaman pou li. Epi, li vin ap fè du mieux an menm tan. Pa kont, ou menm k ap gade nou, kòm nou potko fè sa, e nou te gentan fè l tou nan premye videyo a, nou toujou felisite w, ou menm k ap toujou li videyo nou yo, ki toujou like yo, kòmante e pataje l tou. Gen anpil moun nou voye yon gwo kout chapo pou nou. M pa bezwen site yo, nou konnen yo deja. Sa fè nou plezi anpil. E ou menm tou, ki li videyo yo poko abòne sou chanèl la, n ap ankouraje w abòne sou chanèl la pou w ka jwenn fè plis konesans avèk nouvo fanmi sa. E se jan mesye a t ap eksplike w la, sa vle di ou menm ki pral gen yon bebe oubyen m pa konnen, ki gen pou gen youn, oubyen ki gentan genyen tou. Sa vle di lè timoun nan konsa, ou gon seri de prekosyon ou dwe fè. E gon pakèt bagay ou sipoze itilize tou. Le moman timoun nan ka gen fyèv nenpòt lè, rim, oubyen l ap kriye, ou pa konn sa l genyen tou, gon seri de bagay ou dwe itilize pou w ka gen kontwòl li pafwa avan ke ou ale lopital. Ya, ou oblije achte tèmomèt. Tèmomèt lan, toutfwa ou sa ka rive timoun nan gen dwa gen fyèv nan men w, ou gen dwa pa janm konnen. Wi, oubyen kò timoun nan gen dwa cho, ou panse tanperati fyèv la gen dwa wo, epi l pa wo. Ou ale lopital, se lè w rive yo di w kò l jis cho, men fyèv la pa tèlman wo. Pou rezon sa ou oblije. Sitou, pa fòseman moun ki aletranje yo non, menm moun ki efektivman Ayiti yo, n ap pale de pèp pa nou an. Si le fo, ale nan famasi, achte yon ti tèmomèt pou ka kontwole tansyon. Tanperati kò timoun nan. Menm pou ou menm ou ka fè sa tou. Kòm ou menm depi ou malad, e nou granmoun, depi ou malad, ou gentan konnen ou pa anfòm pa rapò avèk jan sante w ye. Ou konprann, men pou timoun nan, ou pa ka fin idantifye l pou kont ou, sa ka rive li gen dwa ap kriye, tèt li gen dwa fè l mal tou, ou pa konnen. Epi fyèv la monte sou li, men toutfwa ou gen tèmomèt lan, m panse ke se fasil pou w ka idantifye. Pou kontwole a konbyen fyèv la ye. Apre sa, sa ki te ede nou ankò avèk rim bebe a, se yo te preskri nou ti medikaman sa a. A se pou rim, ki make, m pa konnen si n ap ka wè non an, men non an kòm sa. Se konsa, ki se Physiolip. Physiolim, tout fò genyen, ou just flite l, m ap just montre nou. Ou flite l nan nen timoun nan. Menm pou ou tou ou ka fè l. Si w santi bagay yo twò rèd pou ou. Mwen m konn itilize l tou pafwa. Ou di depi w annik pran, ou flite l nan nen w, li kòm si yon ti ponp. Ou wè jan w kenbe l lan, ou annik kenbe l konsa epi ou flite l. Ya, kòm sa, anndan chak timoun. Sa vle di li ede timoun nan pou l respire pi byen, epi pafwa pou rim nan koule, pou l pa jwenn chans kole nan nen timoun nan pou l pa kòmsi fè enfeksyon. Ya, sa vle di imedyatman ou flite l nan nen w, ou flite yon ti kras la, yon ti kras nan bò sa, epi rapid, epi w wè rim nan koule, ou ka mouche nen w tou avèk yon ti twal sèk, oubyen yon ti papye ijyenik yo. Se mye, ok. Epi guys, se tout sa ke nou te vle montre w kòman sa te ye. Byen ke lè li fè ti mye kounye a. Li fè ti mye pa rapò avèk ti medikaman yo l ap pran, men ke l pa tèlman renmen yo. Paske depi w mete l nan bouch li, li fè kòmsi l pral vomi l. M panse ke de tanzawot, l ap vin pran fòm li nòmal la, ok? Se tou senpleman sa, nou espere ke n ap wè nan yon lòt ti videyo ki plis enteresan toujou. Nou espere ou te enjoy ti videyo a. Si w te enjoy li, pa bliye like videyo a. Kite yon kòmantè, pataje l avèk tout fanmi zanmi, e pa ezite envite zanmi w vin abòne sou chanèl la. Ya, mwen se piti piti. Ap rive. Ya. Nèg anwo, ra, what up, sir? Chango, frè m nan gen pou peye. Nan lavi fò pa prese.